N ap di bonjou, bonswa ansanm avèk tout entènot yo k ap swiv Richès Lakay Magazine sou Facebook, YouTube, Instagram. Ebyen jodi an tout moun konnen l deja, se premye me, fèt agrikilti, fèt di travay. Ebyen Richès Lakay Magazine li menm di kote de Jakmèl. E san pèdi tan, nou ansanm avèk kolaboratris nou Gesta Moïse, ansanm avèk yon gran depite ki se Déus Deonette ki ansanm avèk nou la. Ebyen nou pral fon ti pale ansanm avèk depite a pandan ke nou menm nou prè pou ke nou menm nou kapab fè tout sa ki posib pou nou kapab rann tout aktivite nan Jakmèl vizib. Depite Déus Deonette, jodi an se premye me, e nou nan yon gran fwa la ki se yon fwa Mèt Fèy Vèt li menm ap òganize, e kijan ou santi w nan fwa sa a, ki kontribisyon ke ou menm ou pote avèk Mèt Fèy Vèt pou li menm pou l kapab toujou kontinye pwomote kilti lokal yo? Nou salye tout staff Richès Lakay yo. Nou salye tout entènot yo ki ap swiv nou la. Nou ap swete yo deja yon bòn fèt travay, yon bòn fèt agrikilti. Se avèk yon santiman de fyète ke m patisipe nan fwa Manman Doudou avèk Mèt Fèy Vèt lakay mwen nan Sidès. Piske kòm peyizan, kòm pitit peyizan, chak fwa nou jwenn pou nou bay sipò, pou nou bay jarèt avèk pwodiksyon lakay, nou santi nou reyalize yon bagay, nou santi nou fè yon pa an avan. Donk prezans mwen la, se prezans pou mwen bay peyizan yo, sa yo k plante lam avèk bon ti tonmtonm jeremi mwen yo prepare la, pou nou fè yo kontinye plante lam. Sila yo ki fè lalo, sila yo k fè diri, sila yo k fè yanm, bannann, patat, mayi, e pou nou di yo ke se sa k fòs peyi an, se sa k ren peyi an, fòk yo kontinye pwodui, fòk yo kontinye goumen. E nou zòt, nou mennen dezanmi soti enpe patou, nou patisipe jan nou kapab nan fwa a pou l kapab yon reyisit, piske sa yo se de aktivite ki ankre nan kesyon devlopman lokal lan, se de aktivite ki ankre nan kesyon devlopman peyi an, paske pou rive devlope yon peyi, fò chak sektè k anndan lavi nasyonal lan mete men. E lakay nou, kòm Ayiti, kòm yon peyi esansyèlman agrikòl, aktivite sa ou wè la ki reyini plantè yo, nou panse nou anndan nanm peyi an e sa k pou fè peyi an devlope. Ok depite, pandan ke n ap pale de agrikilti, li enpòtan vrèman, jounen jodi an se fèt, se premye me ki se fèt di travay e de lagrikilti. E vrèman sa fè lontan, menm si nou toujou ap fete premye me, premye me, men sa fè lontan nou gen anpil, anpil nan richès peyi nou yo ki fin detwi. E etanke depite, ou kapab ban nou eksplikasyon sa byen? Kijan ke ou menm w ap travay nan chanm nan, ebyen pou pèmèt aske kilti peyi Dayiti a, li menm, nou kapab retounen ansanm avèk li, anpil bagay ke nou pèdi nan agrikilti an pou yo kapab retounen. Ki kontribisyon ke ou menm ou chwazi pote, e ansanm avèk tout lòt depite ki anndan chanm yo, avèk prezidan, avèk chanm sena a? Ki jan de travay ke nou fè nou menm pou nou kapab rann agrikilti a ankò esansyèl? Donk nou genyen, menm si nou sòm de depite anpil fwa ki konteste de bagay ki ap pase anndan gouvèneman an, piske li pa yon sekrè ke genyen de movèz gouvènans an Ayiti. Men pa kont, nou konprann ke sektè pwodiksyon agrikòl la, sektè pwodiksyon lokal lan, li trè enpòtan pou fè peyi avanse. Nan sans sa, nou pa anpeche nou entegre de gwoup, notamman, il y a, je me souviens du collègue d'Haïti, de Saint-Marc, ki se te prezidan komisyon agrikilti, e nou te gon pwogram pou nou travay ansanm avèk minis agrikilti lan, de fason pou yo pot yon sòt dankadreman bay sila yo k ap evre nan pwodiksyon yo. Pwodiksyon 1, sa k ap plante, fasilite yo pou yo kapab jwenn angrè, fasilite yo a chak kanpay de prentan pou yo kapab jwenn de materyèl agrikòl e rive wè piti piti pou nou modènize sektè an, donk genyen de machin pou agrikilti an sispann fèt de manyè akayik. Men andeyò de similasyon sa a nou mete nan kesyon agrikòl la pwopreman dit, men nou gen lòt bagay pou nou ofri de avantaj, de avantaj fisko notamman, e dòt avantaj ensitatif avèk moun ki kore pwodiksyon nasyonal yo. De moun ki prefere devlope de pwodui entèn ann Ayiti, de moun ki prefere komèsyalize sa nou fè ann Ayiti olye yo al achte lòt bò fwontyè la. Donk nan sans sa ou ba yo de avantaj, yo. Yo genyen dè avantaj ke fiskal, yo genyen dè avantaj dwanye ki pou fè yo menm yo kapab sibziste fas a konkirans ki genyen a leksteryè. E lòt bagay yo se rive vote e prepare de lwa ki pou rann sistèm agrikòl lan bokou plis dinamik. E se nan sans sa nou ye vre. Se vre nou kapab ap lite pou prensip goumen, goumen kont vyolasyon dè règ ki anndan repiblik lan, men kant nou dwe met tèt nou ansanm pou nou fè yon pa pou yon sektè, nou met tèt nou ansanm e nou travay ansanm. Sèl sa ke n ap di w, nan ansanm dobjektif sa ke nou genyen pou agrikilti a li menm li kapab fè yon pa an avan, èske vrèman pwojè sa li menm li gentan an kou? Nou genyen, se byen malerezman ke nou ap fè fas a yon movèz gouvènman, gouvènans. Nou ap fè fas a yon kriz ki yon ti jan met pye l sou kou tout aktivite, piske la w ap wè peyi a yon jan tèt anba, w ap wè bagay yo pa mache byen. Men fòk mwen di w tout kad denplemantasyon pwojè a te deja ekri e yo te kòmanse egzekite l, notamman dan Latibonit e notamman dan le Nòdès. E genyen plizyè kote yo kòmanse pote yon sòt dakonpayeman bay plantè yo. E de no jou, kriz lan li vini apeze l sou li, men tout kad yo, kad pou bagay yo avanse yo, m panse yo la. E il suffit ke nou kab retounen a yon stabilite e ou pral wè bagay yo avanse. Antanke jounalis nan Richès Lakay Magazine, m ta renmen w pale m enpe plis de peyi w la paske premye fwa m vin Jakmèl. Donk Sidès, jan w wè l deja s on bèl ti kote. E m swete e pa mwen menm k ap fè, e pa djòlè m ap fè, nou wè s on bèl ti kote. Sidès se on pati nan peyi a kote moun yo viv de lagrikilti, de lapèch e de lelevaj. Nou genyen de rejyon, pa egzanp, la kote nou ye a, e zòn Sivadye, e moun yo, yo viv de pèch, men yo viv de komès. Men lè w pran bò lakay mwen, Marigo, komin Marigo, w ap jwenn nou gen, nou fè anpil legim, notamman yon zòn tankou Segen, Makari, nou fè pwodui marechè. E anba isit, nou fè elevaj. Lè w pran kot Marigo an, ale tout Gyomont, yo fè anpil pwason, donk yo viv de la pèch. E lè w pran yon lòt pati, tankou seksyon Gran Rivyè, Koray Sou, non sèlman nou fè viv, epi moun yo fè elevaj. Donk, an gwo, se sa. Gen inivèsite, dè zekòl pwofesyonèl, men nou gen yon to de chomaj ki lou, menm jan w wè anpil jèn p ap travay nan peyi a, nan Sidès tou anpil jèn p ap travay. E gen dè aktivite. Sinon, Jakmèl se yon kote ki ouvri yon zòn pezib, ki ouvè pou resevwa moun, ke se swa se de touris lokal ou touris entènasyonal. Donk, pou nou kapab avanse e ofri sa nou genyen de meyè dan le Sidès. Dakò, mèsi depite. N ap di yon gran mèsi a tout moun ki te prete atansyon pou swiv nou nan ribrik sa. Si nou bezwen swiv nou, w ap tape Richès Lakay Magazine sou YouTube, sou Instagram, sou Facebook. W ap tape Richès Lakay Magazine sou YouTube, sou Instagram, sou Facebook. Mèsi. N ap di mèsi ansanm avèk kameramann nou Didi Lesage. Ebyen, nou menm Richès Lakay, se konsa nou fè l. Nou di kote de Jakmèl la aktyèlman la, nou nan fwa Mèt Fèy Vèt lan, toujou. Ebyen, se konsa ke nou menm nou fè l. N ap fè w viv e reviv ankò tout sa ki pase e sa k ap gen pou kontinye pase pandan jounen premye me a nan Jakmèl. Mèsi tout moun.